amours, kòman nou ye? M swete nou tout anfòm avèk Jezi. Tout sa ke mwen pral montre nou nan sal sa la, tout se pou vann. Nenpòt moun ki ta enterese, n ap jis kòmante oubyen ekri m nan 809 546 05 95. Tablo, nou wè, yon trè, trè bèl tablo. Salon, salon sa se 2 grenn chèz ki kole ansanm. Ok. Nou wè byen. Ti tab salon. Ok. Nou wè yo trè byen. Nou wè. Nenpòt moun ki ta enterese, nou ka kòmante oubyen ekri m an prive. Nou genyen televizyon, ti tab televizyon. Ok. Epi, n ap jwenn bikàn spò sa pou vann tout. Yo an trè bon eta. Ok. Kounye la, ann ale avè m toujou. N ap jwenn sal a manje sa. Pou vann tout sa w m ap montre nou la yo. Yo an trè bon eta. Nou wè? Ok, ann ale avèk mwen toujou. N ap jwenn frijidè sa. Ok. Tout sa nou wè m ap montre nou la, depi nou enterese, jis ekri m. An prive san pwoblèm. E fou la, nou wè? Prèske tou nèf. Paske mwen, osito ke m gen bagay mwen, m byen jere sa. N ap jwenn machin a lave sa. Ok. Nenpòt moun ki ta enterese, jis ekri m. San pwoblèm, m ap reponn nou. Ok, nan 809 546 05 95. Ok, mes amours. Merci d'avance pou konpreyansyon nou. M ap tann nou. Nenpòt moun li ye. Ok. Nou mèt jis ekri m. Ok. E abri piyay ankò. Abri piyay ankò. Ok. Merci d'avance.